te reyini Belém do Pará, Brezil. Li te vini avèk yon konvansyon. Konvansyon sa a se konvansyon kont tout fòm de diskriminasyon a lega dè fanm. Nou gen konvansyon entènasyonal la ki se CEDAW pou fwennen tout zak de vyolans avèk diskriminasyon k ap fèt sou fanm avèk tifi. Konvansyon 1325 la, li pale de li menm. Nou gen yo plizyè, men. Konvansyon Belém do Pará se yon konvansyon kont diskriminasyon, kont vyolans k ap fèt sou fanm ke Ayiti ratifye an jen 1997. Otreman di, konvansyon sa a, swivan konstitisyon pa nou an, atik 176.2, li fè pati entegrant de lwa pa nou. Li di klèman ke tout trete e akò entènasyonal ke Ayiti ratifye, ebyen li fè pati de lejislasyon nasyonal la e ke li abwoje tout lwa, tout dispozisyon lwa ki kontrè a li menm. Gras a konvansyon sa, fò m di l fè anpil travay e nan popilasyon an. A chak kote m ale, a chak rankont m al fè, a chak yon dat n ap make pou ministè la. Nou pale de konvansyon Belém do Pará, nou pale de konvansyon CEDEF la, pou yo konnen tout sa, men ki kote dwa yo kòmanse, ki kote dwa yo rive, nou pale de vyolans lan, kèlkeswa ni sou youn ni sou lòt. Se yon outi li ye, e se konvansyon sa tou ki pèmèt lajistis fè travay li tou. Konvansyon sa yo se yon avantaj yo ye pou nou nan kad batay nou pou ede nou. Nan depatman nou ti aske pou konstitisyon n respekte, pou dwa medam yo pou respekte, paske nan konstitisyon li di tout moun gen dwa. Depi mwen gen yon dosye, m ap akonpanye moun nan, nou prale lajistis, m toujou avèk yon kopi a nan men m. M toujou di majistra, men ni, men konvansyon an. M panse w gen dwa pa sonje li, gade l pou wè. Otrefwa, e bagay yo pa te bon, se pa rapò a desizyon sa a, men nou jwenn yon ti bagay. Konvansyon yo epi dekrè lwa ki te soti anndan nivo nasyonal. Wi, se yo menm ki sèvi, m te di w sa k sèvi kòm bousòl. Je rann je, pafwa gen de lè, medam yo jwenn jistis, paske fòk nou di verite a. Atik yo, yo anpil. Nou santre nou sou yon atik, nou di men sa atik la di, lè yon moun ou fè vyolans sou moun, men konbyen tan prizon w ap pran, yo konnen l, e nou di yo evite pou yo pa fè l. E an menm tan tou, nou gen lwa ki pale sou agresyon seksyèl yo, nou bay tout, konprann, nou bay tout, yo konnen li. Tout kote nou ale, nou fè l egzakteman jan pou nou fè li. E se nan sans sa, lè nou fè fòmasyon, non sèlman nou pa fè pou medam nan yo lòske yo viktim, pou yo konnen kisa pou yo fè, men n envite mesye yo tou pou n fè yo konnen ke si ke yo pran chans al agrese medam yan yo, men kisa k ap tann yo. E sa pote fwi tou, paske genyen ki di bon yo pa t konnen, y ap pran tout prekosyon yo. M ap sensè avè w, gen trè pe de motivasyon ki fèt. M ap ba w yon egzanp, trè souvan sa rive, yon moun, 11 è di swa, l al lapolis, li di mari l sot bat li, li vin avèk yon figi anfle, etsetera. Ebyen, ou konn sa polisye yo di l? A, tann demen maten w al kot dwayen an. Alòske se yon vwadfè. Nòmalman, lapolis te sipoze pran responsablite l pou l arete moun nan. Ou te sipoze deplase al arete moun sa a ki bat moun nan. Menm si se mari l li ye oubyen epouz li, konkiben, konkibin li, konkiben li, ou te sipoze arete l. Ò, e pa sa yo fè. Yo di moun nan, a, vin kot dwayen an, tann lendi al kot dwayen an. Alòske se yon vwadfè li ye, ò nou ratifye konvansyon sa yo, polisye yo te gen obligasyon pou yo te arete moun nan. Vwala. You bring some cedar? You have some.